M santi m fyè pou m ap chante pou manman. M santi kè m konyen ak strès paske m pèdi manman m. Men sa pa vle di pou m pa chante tout manman yo bòn fèt. Nou tout se manman, yeah, yeah, bòn fèt, yeah. Poze, poze. Gade pou nou wè la. Nou pa ka kòmanse pale la, n ap tann lè nou a yon 50 moun konsa. Ou wè? Sonje, toujou fèt demen. Sonje. Ba la fini, Bon, dèfwa gen moun nan ki konn bezwen yon moun dèfwa pou fè yon ti blag, pou pase men nan kou l, li pa jwenn, ou konprann? Ok, mwen li sa la, pou nou pa gen tristès, nou pa gen lajan. Se konsa menm, paske gen anpil moun nan moman sa ki vrèman tris, paske manke yon moun ki chè nan lavi yo, ou konprann? Bon, se sa, paske, bon, pou mwen menm, Bondye fè m gras, nan moman la, mwen wè ke mwen alèz, mwen byen, gen anpil moun ki ta renmen Bon, se sa l ye menm. Pase manman se yon, yo ka di yon poto mitan nan lavi chak grenn moun ki nan mond lan. E dèfwa yo konn resevwa anpil imilyasyon nan sa ki ap fè yo pou yo kapab bay fanmi yo manje, ou konprann. Bon, anpil imilyasyon, men ou konnen, kòm yo di se yon travay, yon djòb ki pa peye l ye, manman se yon djòb ki pa peye, ou konprann. E dèfwa tou gen anpil moun ki pa respekte manman yo, ki konn arive goumen avèk yo, ba yo gwo kou, ou konprann. Gen jèn, bon sitou pou fi yo, lè gen moun k ap pale yo dèfwa pou byen yo, yo konn goumen avèk manman yo. Gen manman k konn rive mouri menm nan lè l ap edikasyon l ap ba pitit li, konn rive jwenn lanmò l. Bon, sa w di a se sa li ye, m konprann sa w di a vrèman, gen yon, malgre sa, gen yon pakèt timoun ki toujou ap imilye paran, paske nan lavi a, kit paran w pòv, kit li rich, li ba respekte l, jan ke w ta dwe respekte l la. Paske yon moun ki ka ba li valè, li pa ba l valè, moun sa ka dwe kanmenm. Bon, gen anpil moun ki pa konprann sa, paske tout sa w fè nan timoun, ke w pa jwenn rezilta lè w granmoun, menm se lè w mouri w ap peye sa kanmenm. Ou konprann, w ap peye l kanmenm paske lavi an se yon boul li ye, ou te mèt pase nenpòt kote w pase a, w ap retounen nan menm kote w ye a, w ap retounen ladan l. Sa vle di manman yon moun, se yon bagay ou te ka bay plis valè, ou konprann. M pa wè kisa k te ka separe yon moun avèk manman w. Bon, paske ban m di w, sa la, m ta renmen ke pou n ta gen kèk mo sou li ansanm avè m, pou nou fè yon ti pale de sa paske se trè enpòtan. Bon, m pral eseye, m pral eseye met kèk moun an dirèk avèk nou sou live lan, petèt nou kapab fè ti pale avè l, konprann, pou kapab di nou sa l santi, epi nan moman fèt manman pral rive la tou, ki preparasyon ke l fè, si l gen manman deja, si l pa genyen, kòman l santi l, kòman lavi l ye an li menm, ou konprann? M pral eseye mete moun nan an dirèk avèk mwen sou ekran an, wè. Ok, n ap bay yon ti volim Jocelyn, pa pwoblèm ankò. M panse la fò w ta. Epi mizik sa n ap tande la a tou se ti mesye sa Vanessa te fè mizik lan avèk yon gwoup ki rele Vibration Hip Hop. Kòm se sou sa nou te konn pale tou. Ok, ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. E li mande pou n bay volim, pou n pale pi fò. Ah, ok, la, yeah, n a pale pi fò. Yeah. Ok, mèsi bokou. Ou konprann? E si n te ka konprann sa, lè yon moun pase 9 mwa nan vant yon moun, konprann sa wi, moun nan pote yon, bon m pa ka, paske lè w fèt li wè se yon moun ki fèt nan vant li, li pote yon bagay anndan vant li, konprann, li fè 9 mwa avè l. Aprè jis pou l kapab mete l deyò, gen manman ki pran lanmò depi nan gwo vant, yo pa, yo gen se nan 8 mwa, 3 mwa, gen se nan moman timoun nan nan pasaj la, gen se nan operasyon, yo vin fè timoun nan. Bon, anpil tray, anpil tray. M konplete sa w di an paske lè w la, ou pa konn ki imilyasyon moun ki te gen pou yon moun ki kapab mete yon timoun sou tè a. Kòm se yon bagay. Bon, vrèman, vrèman. Ok, ok, dakò. Vrèman, e, wi, li nòmal, li nòmal. E, fò n toujou panse, si se tankou mizik ki fèt lan, si se te lòt atis ki te fè l, mizik lan ta prale pi lwen. Men yon fwa se jèn nan kominote Savanèt la ki fè l, sou zòn Ganezi, sa ba l, m te kapab di, mizik la epize. Men se yon mizik imòtèl ke l ye. Paske mwen menm, m chante nan mizik lan, m eksprime santiman pèsonèl mwen anvè manman m. Paske manman m te gen yon long istwa ke m t ap rakonte, men mwen ba li an rezime. Paske l ap esplike m kòman lè m fèt, li pa t ka ban mwen tete paske l te gen yon abse. Konprann, li te gen yon abse. Menm lè pou l mache, tete l pa t ka kole sou kò l. Paske li te kole sou kò l, oubyen se de jenou l met atè pou l mache. Konprann, gade, gade, gade bon, yon manman, wi. Gade kòman li mache sou jenou pou l kapab bay yon timoun lavi. Konprann? E lè l fini, sa poko anyen, li pral met chay nan tèt li pou l kapab al chache lavi anba lapli. Konprann? Anba lapli, anpil redi, pou l kapab fè yo viv. Men ki rezilta nou ka pote pou granmoun sa a? Dèfwa lè l pase mizè avè w anpil, li bezwen yon, kòm m te ka di, yon fwi nan men l. Ki fwi ke w ap pote ba li? Bon, kòm sa w di a, m konplete sa w di a, se yon bagay ki trè enpòtan. Paske se pa pou lè w gen paran w, se pa pou di bay, ba l kòb pou l fè w santi li bay. Jisteman, ba l paran w valè, menm si kòb li ka fè w se pa paran w. Bon, vrèman, se pa vrèman, paske lè w te timoun, afeksyon manman w te ba w, sa te vrèman, vrèman fè w santi ke w ap viv antanke yon timoun. Ou jwenn tout sa e ki merite. Konprann? Tout sa ke ou toujou te bezwen, manman ba ou li. Ebyen, kisa ou vle fè kounye a? Ou menm kounye a, tout sa ke ou toujou te bezwen pou manman, ou vle fè. Se pa pou di se kòb la, non. Gen yon seri de ti sèvis ke nou bezwen pou nou avèk timoun, nou kapab fè pou yo. Konprann? Fè l santi ke l ap viv. Chak jou ke l leve, fè l santi ke l ap viv. E se sa k ap fè l fè plis tan avè w sou tè sa a. Konprann? Se sa k ap fè l fè plis tan avè w. Vrèman, dèfwa gen moun nan petèt lè l pa t gen kòb, li pa t janm ak manman l, nan moman Bondye vin beni l, epi li pa gen kòb pou l te kapab, kòm te ka di li mèsi manman oubyen pou l rekonpanse manman an, manman gen pou mouri. Sa se yon vrèman malgre Ki pi bèl plezi lè w gen manman w, epi w wè se ou menm k ap abiye l, ou pran l oswa w fè ti mache avè l, ou al pwomennen avè l, w ap mennen l kèk ti kote l pa t konnen, avèk ti granmoun, epi se kèk kote avè l. Menm jan lè w gen yon menaj ou pa sèl, lè w manje avèk l oubyen restoran, ou konprann, w al avè l yon seri kote ki, kòm m ka di, se bèl istorik. Ebyen manman w ka vizite w tou. Ou ka ale nan yon lè ki genyen pèsonn ou konnen nan lè, ou pa menm ou pa ale. Sa ka bay. Sa fè l santi ke l ap viv chak jou. Se pa lè ou rive nan yon resepsyon avè l, epi lè sa w pa pran l, ou di, a, m pa pral avèk timoun nan paske se manman m. M pa prale avè l. M pa pral avè l. Epi sa pa se se pran l resevwa avè l, men non, li di, a, sa fè konbyen an, ou ka mete sa nan. Mete paran w, se nòmal. Manmi w dwe rekonpanse pou tout mizè ou pase. Anba lapli w konn mouye pou te ka ban mwen manje. Ou di lè m te ti bebe, sou jenou w te konn mache. Koz ou malad nan tete, sa vin pwodui yon abse. Si jodi a w ap fete, se avè w pou mwen mache. Mwen vin gen non Top Joggens, mwen pa soti Pòtoprens. Mwen se yon ti nèg pwovens, avè w lavi m se yon pwens. Lè w dòmi san soupe, kote m ye a m eksploze. Alè di ankò kòm atis Renesans ti lòt bò mizik lan, m ap di lè granmoun dòmi san soupe kote m ye a bon, se tèt chaje paske m pa si m te ka aksepte pou nonm nan dòmi san soupe. Imajine w gen moun nan pa bezwen konnen li pa wè kote l ap jete manje, epi manman l midi l ap dòmi ak grann li, se vwazinaj k ap lonje men ba li, dènye ki pou fè l ret wè. Hein? Poukisa? Manman se manmi l, fè l santi ke l ap viv. Sa yo tris. E lè sa a, Bondye ap beni w plis, paske l wè ou menm ou gen yon karaktè imen. Bon. Anpil respè, anpil respè. Se pa mwen menm ki te di bay tèt mwen oubyen epi bay gwoup la respè non. Men anpil moun yo dwe bay respè. Paske yon chanson konsa, hein, se sa vrèman. Lè mwen menm lè m fin, malgre nou fin chante mizik lan, mwen menm lè m ap tande l, m santi m nan po m. M santi m nan po m. Paske m wè mizik manman sa. E m pa janm tande lòt mizik ke gwoup lan chante, men kòm fèt lan pral rive, nou bezwen fè ti rale a avèk nou sou fèt manman. Paske nou pa ka pase san nou pa fè ti pale de li. Ou konprann? Alò, nou pral tande lòt mizik toujou wi. Men ou konnen manman se yon pyès ki enpòtan. Se menm jan nou ka di Bondye nan lavi yon moun, Lespri nan lavi yon moun, Jezi nan lavi yon moun, sa vle di se yon, ou te ka di se yon bezwen primè ke li ye. Enben manman menm se yon bezwen primè. Yeah, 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 mèsi DJ an, DJ Delva, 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 k ap voye moute la, ou. Lè valè w ka voye monte la sou mizik la. Ok, e m te ka fè nou yon bagay sa ankò. Bon, pa gen pwoblèm, ou pral tcheke sou paj Vibrasyon Hip Hop lan. Ou ka lage nenpòt mizik. Ou konprann, nenpòt mizik sou paj la, paske gwoup la chante bèl mizik. Ou konprann? Ou pral gade mizik ki di mennaj mwen ansent lan, gade si ou pa jwenn li. Pase nou pran nan kou a, lòt pran ladan, men se nòmal konprann, konprann? Se nòmal konprann li ye paske lè ou gen mennaj ou, ok, nou pa detone non, nou pa se nou pa di se sou kisa, nou wè tit lan se pou n pale de rap kreyòl sou ti mesye Savanèt yo. Sa vle di nou se mizik manman nou nou kòmanse avè l pou nou ka fè yon ti rale. Alò nou sou sijè lan, n ap kontinye. Alò, lè ou gen yon mennaj, m t ap mande pou ou byen konprann sa. Paske dèfwa gen yon kou ou pran ladan l, ou pa ta, ou pa santi ou te ka, ou pa santi ou te ka kite kou a, ou te ka di, bon, te pran kòm yon espas. Non, ou mèt poze la, ou mèt poze. Ou konprann? Wi. E sa vle di, tankou se yon efas ou gen nan men w, ou gen yon bagay ou fè, malgre ou pase efas la sou li, li pa soti. Sa vle di gen bagay ou fè nan lavi w, mwen m pa rele yo erè, men m rele yo mal konprann. Konprann? Ok, se mizik lan. M kwè n ap fò n tande mizik la avan, aprè mwen menm m ap fè ti pale sou li. Sa e ti mesye Savanèt yo. Ale mouri bèl valè. Ou konnen lè m t al di ti fi djòm men ou konnen ti lè sa m pa ka pa ba w li paske se alye. Mwen pa gen yon ti bout kab, alevwa yon ti bout bag. Kite l pase! Gad nan kisa m tonbe non frè. Konpa! Epi m ap tou pwofite pou di sa pandan djaz la ap mache la, ou konprann? Yo kwè gwoup sa yo pa ba se paske se Savanèt yo ye a, mèt gen pwogram ap fèt, yo p ap envite gwoup yo pou al enjoy. Sa vle di, yo pa rekonèt yo kòm yon gwoup. Konprann? Imajine w, yon gwoup k ap byen chante konsa, k ap fè w konprann reyalite lavi. Hein? M wè plizyè afich afiche sou rezo sosyo ke gen gwoup ki pral fè pèfòmans plizyè kote nan bouk lan, men m pa janm gade pou m wè ni Vibrasyon Hip Hop, ni Power Hip Hop, ni Best Hip Hop, ki se 3 gwoup ki nan Savanèt, m pa janm wè yon gwoup sa yo nan afich. M ta renmen konnen poukisa. Èske Ganize se bouk la? Èske Gagnize se sèl nan bouk la li ye? Èske nou pa ka desann pi Gagnize pou n kapab chache talan ki genyen nan Gagnize? Se pa bouk la sèlman. Menm lè gen anpil nèg ki gen talan nan bouk lan, vrèman, men nan seksyon yo, seksyon yo gen anpil atis k ap byen pase la yo, k ap byen chante. Lè n ap fè pwogram nou, fò nou envite gwoup yo. Ou konprann? M lanse mesaj sa a moun k ap fè pwogram nan bouk Gagnize yo. Fò nou envite ti mesye Savanèt yo, e ke se te lòt kote, depi bon, m ka pran tout, ki te mèt te nan Nòdès, m pran Nòdès. Konprann? Si nou fè yon bagay, se tout komin nan. Yo ta mande pou tout komin nan patisipe nan yon konkou nan Nòdès. Epi kounye a ou pral gade se sèl moun ki soti nan bouk lan y ap pran pou al reprezante komin nan. Èske bouk la se komin nan li ye? Non. Bon mwen si m ap fè yon bagay pou seksyon Savanèt, m pa pral ale nan Savanèt egzakteman pou m al fè l. Bon, men m oblije fò m desantralize pou m konnen nan seksyon Savanèt la konbyen ti abitasyon gen ladan l, konbyen ti zòn ki gen ladan l, fò m pase pou m konn, pou m chache talan chak grenn moun ki ladan l, pou m wè kiyès m ap ka soti avè l pou al reprezante zòn nan. Lè m fin jwenn reprezantan zòn yo, m pral chache ansanm pou m fè yon gwoup ansanm avèk yo tout, pou m jwenn kèk grenn nan yo pou m ka fè yon seksyon. Kounye a, lè m pran seksyon kounye a, m pral mete pou m kapab antre pou m jwenn komin nan. Donk, prèske tout sa yo, lè se politik, yo jwenn tout estrikti yo, men lè se pou devlòpman, bagay sa yo, pou ankourajman bagay kiltirèl, m wè bagay la pa desantralize. Konprann? Li pa bon. Li pa bon, men se kòm mwen di vwa pèp se vwa de Dye, men fò n koute tou. Se pa konsa bagay yo ye. Hein? Bon, menm mizik atis yo bezwen m pa ka jwenn yo. Tankou gen Lorenzo, gen DJ, gen Top N D. M bezwen mizik nèg yo, m pa ka jwenn yo paske se pa sèl mizik pa nou m ap woule. M bezwen tande mizik tout atis yo. Gen anpil mizik ki te gen, men nan moman sa vin pa gen mizik yo pa rapò telefòn mwen te vin pèdi m pa gen mizik yo. Men m ta bezwen tout mizik atis yo m ap tande yo, menm jan m ap tande mizik Fantom, m ap tande mizik Baky, m ap tande mizik Roody, m ap tande mizik lòt gwo atis yo, men fò m ka tande mizik lokal yo tou. M konnen kòman sa ye, bon, si chak ane, menm jan Wanament fè Wanament Stars, Wana Stars, menm jan fè Wana Stars, m panse Ganize te ka fè Ganize Stars tou. Ou konprann? Lòt nenpòt lòt komin te ka fè yon chak pou vin yon stad nan zòn yo. Men, si nou rete konsa mezanmi, kòman n ap fè? Kòman nou menm, se nou menm ki pou pwomote tèt nou. Nou pa gen moun ki pou ankadre nou. Si nou menm n ap fè bagay yo konsa, li p ap bon. Demen se mwen k ka jwenn yon moun ede m. Men se mwen sèl la pral ede. Men nou menm nou lè nou jwenn yon moun ap ede nou, se nou sèl la pral ede nou. Fò n pa fè bagay yo konsa. Fò n pa fè bagay yo konsa. Fò n chache talan ki genyen nan seksyon kominal yo, ke se te Bwapou, ou konprann? Fò n chache yo, fò n chache yo paske se enpòtan. Si gen yon mouvman n ap mennen, fò n konsidere nou tout ansanm se yon fanmi. Alò si n vle fè rap kreyòl monte, fò n chache rit, fò n chache estil pou nou kapab mete sou nou ansanm pou n kapab fè rap kreyòl la. Konprann? Pa di m pral gade m se gwo atis, epi lòt la li menm, epi m pa ka fè l avanse. Si m ka ekri pou yon moun, m te ka nan bif avè l pou fè mouvman avanse, men si l mande m pou ekri yon mizik pou li, li te gen ka pati pou atis pou l ekri. Li mande m pou featuring avè l, m sipoze featuring avè l. Pa di sa. Mesaj la lanse, se pou tout moun. M ta swete ke pran sa an chaj. E m ta swete lè m wè afich ba yo sou rezo sosyo pou m pa wè sèlman e tout bouk Ganize, konprann? Nan bouk lan sèlman, se pa nan bouk lan ki gen, kòm te ka di, ki gen atis, ki gen syèsta. Hein? Alò, fò n jere ba yo, tande bèl mizik n ap tande la, se Savanèt yo fè l, atis Savanèt ki chante yo. Hein? Fè m tande mizik Cheri m dezole a, paske sa se yon mizik. E mizik sa yo se mizik e nou menm ti mesye a pa mete nou met ansanm nou fè mizik sa yo. Mizik yo menm nan radyo yo pa boule yo, bon m pa konnen. Mezanmi, sa sa vle di? Yo, men, sa kote platfòm nan sou boulva, men. N ap byen pase avèk yon nèg, men. Sa fè konsa. Kisa? Fanm mwen an? Se pa vre papa. Li fè m sa. Tande krikèt non, baby. Ann tande atis la k ap byen pase la wi. Oh. Gade nan kisa m tonbe. Yon fi m tèlman apresye. E k montre m li trè serye. Remèsye DJ a menm k ap byen pase avè m la menm. DJ Delva Love. Yo dèyè avè m, se li k sou. Tout mizik nan la menm. Yes sir, papa. Yes. Gade la, nou dezole, medam yo. Men konsa nou ye, medam. Se la, lè yon fi twonpe mennaj yo, pa tounen pran nan kou a deja, m pa bezwen di anyen nan sa non. Sitou pou mwen. Tèlman move gou. Mwen ta rele w poupou menm. Ah, m pa fè sa monchè. Ah, poze, poze. Wi. W ap touche sa menm bal, hein? Wi. Wi. Si nou fanatik ta renmen wè kòman yo te fè mizik sa, lè yo tande mizik sa la kounya men n ap mande kòman yo te fè mizik sa. Fò nou afiche vibrasyon hip hop, vibrasyon hip hop nan pwogram yo. Cheri mwen dezole, mwen dezole, baby. Pa kite mwen baby, jamè. Se ou k manman pitit mwen, fanm chans mwen. Sonje yon bagay yo te fè nan mizik sa wi. Pa lage m, pa lage m, pa lage m. Sa yo te fè nan mizik sa, a ti konplis lan. Yo, Ok. Mizik lan. La, e bon. Pase fò n gentan fè atis fanatik yo tande majorite nan mizik yo. Ok, sa se mizik pasyans lan. Sa se mizik pasyans lan. Pase nou konn anpil moun, sitou pou pèp ayisyen, se pèp ki soufri anpil. N ap fè yo tande mizik sa. Lavi sa pa fasil, sitou tout moun ap fè stil. Dèfwa lavi ban m defi, menm lè m pa pale defi. Mwen pa la pou ba w defi, lavi sa s on trajedi. Sou do tout moun ap ri, paske lavi ban m dan di. Menm lè m pa chwazi souri, sa pa vle di mwen pa beni. Jou pa w la poko rive, pa fè eksè pou li rive. Pito ou pran pasyans, paske vyolans pa yon chans. Nan lavi toujou konsa, malere pa dwe chita. Mwen ta swete w pa kriye, depi ou kwè nan Bondye. Priyè w yo ape monte, etwal ou gen pou briye. M te mèt ap vann pate, m te mèt ap vann kafe. Pa dezespere, pran pasyans. Pran pasyans, frè m, pa dekouraje, men kenbe fè. Yon jou w ap rive, menm si w ap soufri, yon jou w va rejwi. Pran pasyans, frè m, pa dekouraje, men kenbe fè. Yon jou w ap rive. Dèfwa m. ajou, nan demen devan jou, pou m al pran moso joumou. Lekòl mwen pa peye, paske fanmi malere. Kay tonton mwen rete, kounya kay li boule. Se nan lari mwen ye, m ap kouvri ak twal mouye. Souri devan figi, mwen ravèl k ap bat fredi. Mwen santi m nan lanfè, nati mwen santi pèpè. Tout moun vire ban m do, lavi a ban m poto. Sikatris lavi mwen fè mwen lage m nan geto. Malgre mwen fè reto, mwen ap siye plato. Gran nèg manje gato, malere ap fè foto. Pandan m ap fè zewo, ak lajan m achte yon moto. Mwen lage m nan taksi, mwen fè paspò m vin pati. Mwen fè paspò m vin pati. E sa fanatik yo pa menm di a wi. Mwen m pa ka pa di l paske bon bagay ou fè nan lari se ekspoze, ekspoze. Mezanmi. Jodi a mwen Miami, m ap text ak tout zanmi, m ap pale ak tout fanmi. Gade jan m ap rejwi, rekòt mwen yo pote fwi, kounya m panse pou Ayiti. Bon grenn yo fin mouri, mwen m ap pran plezi. Jèn yo dwe ale lekòl, fè respekte pwotokòl, olye y ale nan panyòl. Tire parabòl, lavi sa se yon mesòl. Menm Jezi Kri pote kwa, e nou menm bon malere, yo pa pè fout nou bwa. Nan lavi fò gen lafwa, ak pasyans w ap rive frè m. Epi nou gen kè mizik yo, atis ki fè kè mizik yo se G-Stuff, G-Stuff, o ti non se Anisè, Anisè, Kòm di a se Edvens. Epi nou gen Denes Christy Marco ki fè anpil pati nan mizik yo. Sa vle di, nan lavi menm si w te kab nenpòt jan w te ka ye a, sa vle di, ou gen chanjman k ka fèt. Ou konprann? Se sa ti mesye Savanèt y ap fè nou konprann. Gen, tankou mwen menm ki esprime tout kote m vle chante, m vle fè konprann pase lavi m, sa k pase nan lavi m. Ou konprann? E, men sa m vle fè konnen. Gade, pou m ap esplike kòman lè m dòm ak grangou, m dòm ak grangou, men lè w kouche ak grangou, mezanmi, konprann sa wi. Finalman, ou pa ka dòmi. Ou konn ap di Bondye kilè l a jou. Mwen li lè m di Bondye kilè l a jou pou m wè kote m ap jwenn yon moso joumou. Hein? Pou m wè kote m ap jwenn yon moso joumou. Lekòl lan m pa ka peye. Sa k koz sa? Fanmi m malere, m pa gen moun ki pou lonje men avè m, se mwen ki pou travay pou m peye lekòl mwen jou m pa jwenn travay. Lekòl mwen pa ka peye, lè sa a, m ap gade ou lekòl nan lise, se pi gwo, gade, se pi gwo echèk wi. Pi gwo echèk nan lavi wi, ou lekòl lise, epi y ap retounen w. E pa pou di se, bon, mwen se pa pou di se yon moun m ap pale de li non, se mwen m ap pale de tèt mwen. M pran egzanp la sou tèt mwen paske se yon bagay m viv, se fi mwen m ap esplike nou. Ou konprann? Ou lekòl nan nasyonal, y ap retounen w pou lajan lekòl. Konbyen kòb lekòl la? M pa bezwen di l, tout moun konnen konbyen yon lise peye, konbyen yon lekòl nasyonal peye. Ou konprann? Sa k vin rive? Lè m vin nan kolèj, m jwenn lajan m peye lekòl mwen. Konprann sa? M nan lise, y ap retounen m. Lè m nan kolèj, m jwenn lajan m peye. Konbyen lise a te peye lè m te lekòl la? 400 goud. M pa t ka jwenn li pou m te peye lise. Lè m nan kolèj, m nan kolèj ki peye 6000 goud. Chak ane, chak klas ou pase, klas la monte. Tankou si w te nan nevyèm, lè w pran twazyèm, ou te peye 5000 nan nevyèm, w ap peye 6000 nan twazyèm, lè w vin nan segonn, w ap peye 7000. A konprann. Chak klas yo gen yon pri. E men lè m nan kolèj la, m jwenn lajan m peye. Adje, lavi sa. Konprann. Se yon tèt chaje. Yes, Napoléon, zanmi pa m. Ou konnen. Antouka, se pa pou di se yon, tankou m te di m rive kote m bezwen rive a, m poko rive. Tankou m o kou de wout. A se pa bon lavi a bon vrèman. Men, lè w gen moun ki pa janm pran tan pou l esplike yon moun kote l soti. Ay di l toujou di moun nan, mwen menm m te fèt nan lavi bon. I moun nan p ap sonje pou l di moun nan, m te konn leve nan maten se, petèt gen anpil zanmi m gen la k pa konn sa k rele fèy bwa pou soukou. Gen moun nan se avè l li te konn bwose dan l, li pa t gen kòb pou l t achte bwòs. Se ak bwa pou soukou a moun nan pran l, li fwote l, li pase nan bouch li epi l souke dlo nan bouch li. E ou menm k achte pat, ou pa ka di dan w blan pase moun sa non. Gen se pwa, fèy pwa kongo. Konprann? Se konsa bagay la ye. Konprann? Se lavi a. Fò w esplike moun nan kote w soti. Ou pa ka di moun nan depi w fèt, ou te jwenn pat, ou te jwenn bwòs. Kote ou te konnen bagay sa? Kote? Ki kote? Se pou di byen, di byen ou te konn, lè w leve nan maten, se nan fouye dife a granmoun lan ou te pre, lè w fin pase yon ti dlo nan, lè w fin pase e pwa bous ou a nan bouch ou, ou pase yon ti dlo nan je w, kon w fini, ou al chita nan fouye dife a pou chofe dife, pase, sof ke te fè fredi, fè fredi ou pou al chofe dife, epi kon w fini pou w pran lari, pou w al jwe ak timoun, pou w fè yon seri de bagay. Ou pa kab di moun nan, oh depi m leve, m jwenn granmoun mwen te sesi, m te konn mete rad. Fò w di ou te konn mete mayo san pantalon. Fò w di moun ou te konn mache pye atè. Kouman pou moun nan fè pran kouraj? Hein? Fè moun nan, ah, pa ba l pwoblèm. Pa ba l pwoblèm. Konprann? Alò, se pou n eseye esplike pase a. Ou mèt, e pa pou di se lè w gen, w ap tann se lè w gran nèg, lè w ap woule nan yon machin pou w ap esplike moun kote w soti, non. Chak jou, ou dwe ba moun nan yon espwa. Di moun nan, konprann sa w ap fè a. Konprann sa w ap fè a, e ou gon kote w soti, gon kote w bezwen rive. Gen moun nan, lè l wè yon moun ki pi mal pase l, li toujou pran tan pou l imilye moun nan. Hein? Pou imilye. Bon, oke, lè w imilye l la, kòman l ap fè pou l soti nan sa l ye a? Kòman l ap fè pou l soti? W ap fè m ri nèg. M serye men, ou renmen ri twòp papa, ou renmen ri twòp men. Konnen DJ pa m pa ri menm. M konprann sa, m konprann sa. Ou konprann? Menm lè n ap fò n ri, paske ou konnen kote w ap, ou serye a fò w retire estrès tou, nou ka fè ti blag. Bon, se sa. Men, Se ann ale nan reyalite, nèg andeyò, nou menm se pou nou, nou fyè pou nou di nèg andeyò. Gen moun nan depi li rive yon kote, tankou si l te soti Ganize, tankou li rive Pòtoprens li di se nèg Okap. Konprann? N a pral fè w tande yon ti mizik bif la, kote mwen m ap di, e, ou di w se nèg Okap pandan w pa monte tap tap, kounye a m pral ba w zik kap paske w pa konn chante rap. Fò w konprann sa, moun nan, l ap leve tèt li kote, l ap met tèt li kote l pa t ye. Di kote w te ye a, m se nèg Ganize, m abitye manje yanm ak kafe. Konprann? M abitye, w ap wè make mizik bif. W ap wè make rap bif. Konprann? Tande, ok, talè, m ap fè w tande mizik lan. Tande byen wi. Ok, mwen m se nèg Ganize. E m abitye manje yanm ak kafe. Lè m leve le maten, men kòman tanperati kote m ye a, s on kote ki toujou frèt, fè frèt anpil, te gen anpil vapè. E lè w leve la le maten, souvan w te ka mete gwo chemiz oubyen djakèt. Konprann? E men se konsa m te leve zòn mwen an. Te la, te gen anpil kafe, te gen, ok, Simon, Simon, yes, anfòm zanmi pa m. Ou salye sou tout track la menn, pase m konnen sa ou nan po w la papa, paske nou menm se nèg E menm kote nou ye wè map pran reyalite a. Yes yes. E se poun se poun di kote n soti. Se pou di di bagay la jan l ye a. Te gen anpil chadèk, e mango, yanm, patat, anpil anpil fri Ganize te bay. Menm lè nan moman sa n pa ka pale de yo paske lanati kraze tout bagay. Se pou di yon moun jan Ganize te ye. Paske lè yon moun rive Ganize kounye a, se bon, se pa Ganize li te konnen an men si ou pa esplike l. Ou konprann? Men, ou rive Pòtoprens, ou se pou ou di moun nan se Wanament. M sot Wanament. Paske Wanament se yon lye ki nan fwontyè lan. Si w di l sa, la konnen w konn antre Dayabon. Ayiti la konnen w konn lòt bagay. Men si w di w soti Ganize, si w di w soti Ganize, la wa santi w wont pou di w soti Ganize. Sa vle di Ganize a se yon, bon, m ta pral di yon sak chabon. Sak chabon an gen yon gran valè, m pa di sa. Bon, m pa bezwen di Ganize a se yon kote moun pa pase, se yon kote se bèt yo mare la, se yon kote yon pakèt bagay. Se pou di moun nan, lè w te konn al lekòl, sa k pipi yo te konn lave pye w, se pou di sa. di l sa. Di moun sa pi, oh, ou fini, ok, ou gwo direktè. Ou gwo direktè lè w parèt devan elèv la, oh mwen menm, lè m leve nan maten, granmoun mwen se te konn jwenn manje chak jou. Se pou di, m te konn al lekòl san manje. Lè m vini, m konn pa jwenn anyen. Men sa pa te toujou ban m kouraj pou m ap etidye paske m te bezwen soti kote m ye a. Men jodi a, m vin yon direktè. M ta swete nou menm ki nan eta elèv menm jan avè m, ki nan sitiyasyon sa a, toujou pran pasyans, nou ka vin menm jan avè m. Men w pa di moun nan sa, ou fè l konnen w te leve tou rich. Kòman pou l fè? Kòman pou l fè li la menm? A di li pou li kote l ye a, ou di l p ap janm soti kote l ye a non. Li p ap janm soti kote l ye a. Se pou esplike lepase, pou moun nan konprann. Mwen menm, m pa janm di moun si m fèt Wanament, m pa di yo se te Wanament. Depi m pale se Ganize. Ou konprann? Se la fanmi mwen ye, tout fanmi mwen ye, rasin mwen ye, se la pou m di m ye. Ou konprann? Pase gen anpil moun, tankou si m ap pale de Wanament ki santi yo ka mete m deyò. Men, moun nan pa konnen kote ansyen mache a te ye. Li pa konnen kote ansyen tribinal la te ye. Ou konprann? Li pa konnen yon pakèt bagay moun nan pa konnen men, dèfwa moun nan, e pa jwe m ap jwe non, se yon bagay m ap esplike wi. Moun nan konnen tèlman li sou moun, li panse se eklere li eklere pou sa. Ou konprann? E pa eklere eklere pou sa. Se pou lè w parèt yon kote, se pou esplike moun nan, epi moun nan ap esplike w. W ap konnen plis. Moun nan menm tou l ap vin konprann yon bagay. Paske gen moun lè w di l yanm ak kafe, ou di yon pakèt koze paske li pa konnen. Se pou pran leson pou esplike moun nan sa yanm ak kafe a ye. Li pa yon pwazon. Gen moun nan pa konnen si yo konn boukannen yanm pou manje. Hein? Fò nou pa. M konplete sa w di an pandan m ap fè segond. Pandan m t ap fè segond m te pedagòg, Wanament. Paske lè w se elèv, depi w pè tapaj, ou p ap ka rete nan sal la. Paske mwen menm si m te pè tapaj, m pa t ap ka fè segond nan pedagòg, jis m ta fè retou nan pedagòg paske gon patnè, ou konn sa l di m? Pandan se tan n ap ba yon ti blag la menm. Li di m, l ap iwonize moun, moun Ganize, paske yon moun wè k ap fè yon bagay ou pa ka inyore sa ke l ap fè a. Misye fè m konnen ke, oh, moun Ganize, se yanm ak kafe yo bwè, epi manje masoukou, epi depi moun nan pa gen dan devan, paske moun nan kapab fè yon obstak. Li pèdi dan ti devan. Sa pa vle di ke se yon bagay ki fè l sa, paske maladi pa tonbe sèl sou pyebwa, li pa tonbe sèl sou bèt, li tonbe sou lòm tou. Paske ou pa ka inyore sa. Paske ou menm ou kapab iwonize pou yon moun, ok, ki pèdi dan ti devan. Epi an sot lari an la, ou pèdi tout plak li wi. Nòmal. Si misye te vin ap di ke oh moun Ganize yo e maskout manje dan yo. Pandansetan, gen yon patenè ki chita pa bò kote m lan, li pa gen plak yo menm. Sa vle di la, li gentan fè moun nan santi l pa ka opine, moun nan pap ka pale lè sa, gon pakèt bagay lè sa moun nan ap santi l wont pou l te kapab di. Si w fè yon blag lè sa, Petèt moun nan te ka li ka retire yon strès, men lè w gentan rive, ou gentan di l, ou fè l konnen ke l manke, li manke dan. Epi lè sa, li ta renmen ri wi, ebyen kisa l oblije fè? L ap oblije strese. Li strese. Kounye a, olye pou w ta mete yon kontantman nan kè moun nan, pandan w ap fè yon dyalòg ansanm avè l, ou oblije mete yon hèn, yon strès. Yon hèn nan kè l. Epi sa vin sèvi yon politik. Li pa bon. Paske yon moun wè ki vin gen yon bagay, ou pa ka inyore l menm. Paske se pa fòt li. E pa li ki ta vle gen l. Paske wè mwen menm la, si se mwen ki t ap kreye tèt mwen. Wè jan m kout la. Ou t ap pi wo pase m. Mezanmi, m t ap pi wo pase w. Sa vle di, yon pakèt bagay. Tankou si w te gen pèmi pou w te retrase kò w. Oh, m t ap fè l. E m pa ka fache a Bondye pou l envante m yon lòt fason. Nòmalman, bon, si te gen. Fason l fè m lan e fason m wè k ap bon pou mwen. Ban m di w. Si, kòmsi m te ka di, e. Pandan teknoloji ap avanse, yo te fè yon fason pou te refè moun, gen anpil moun ki ta pral refè tèt yo. Vwala. Paske moun t ap di, a bon mwen m te gen kote m pa renmen, m t ap chanje. E tout sa ke w wè Bondye mete nan kò w, li mete l pou yon rezon paske li wè l enpòtan pou ou ki fè l ba w li. Men se sa pou m di w. Konprann? Se sa k fè l enpòtan pou ou ki fè l ba w li. Depi w poko gen yon bagay, pa janm al fè eksè pou kapab posede l. Paske si w ap chèche mwayen pou al fè eksè pou posede l la, se li menm menm ki ka koz lanmò w. Nòmalman, ou te ka viv plis. Ou te ka viv plis. Men, lè w gade se sa, tankou m te ka di w al jwenn ak lanmò nan wout. Pou yon bagay ke w pa t genyen, ou fè eksè. Ok, ann pran ti bagay sou sa. Yon motosiklèt. Ok. Ou ka anvi gen yon motosiklèt. W ap fè eksè. Kounye a la, ou fin achte moto a jodi, jounen an pa pase, yo gentan pran l nan men w epi ou pèdi vi l. Bon, sa k tiye m lan, si yo te pran l.